Mwen jwenn plizyè moun ki kite kòmantè pou mwen pou di mwen chak yo ekri m mwen pa janm reponn. Chak yo ekri m mwen pa janm reponn. Si w se yon moun ki ekri m e ke m poko reponn, m ap fè ti videyo sa pou m mande w eskiz. Si w se yon moun ki ekri m e ke m poko reponn, m ap fè ti videyo sa pou m di w se pa reponn mwen p ap reponn, se pa reponn mwen pa reponn. Si w se yon moun ki ekri m e ke m poko reponn, m ap fè ti videyo sa pou m di w se pa fòt mwen. Si m poko reponn, se pa fòt mwen paske gen anpil anpil lòt moun k ap ekri m. Li ka pran m tan avan menm mwen rive sou mesaj pa w la. Fò m di nou, se mwen menm sèl k ap reponn tout mesaj yo, se mwen menm sèl k ap reponn tout kòmantè. Fò m di nou, se mwen menm sèl ki fè videyo yo, se mwen menm sèl ki edite videyo yo. Fò m di nou, mwen pa gen yon ekip avè m, se mwen menm pou kò m. Sa yo se bagay ki pran tan. Fè videyo se bagay ki pran tan. Si w ekri m mwen poko reponn ou, se pa fòt mwen, se pa reponn mwen p ap reponn. Se pa fòt mwen si m poko rive sou mesaj pa w la. Fò m di nou, pou le moman, mwen pa gen yon moun k ap reponn mesaj yo pou mwen. Se mwen menm ki reponn tout mesaj, se mwen menm ki reponn tout kòmantè. Si w se yon moun ki te ekri m e ke m poko rive sou mesaj pa w la, si w se yon moun ki te ekri m mwen poko reponn ou, m ap mande w yon ti pasyans, m ap fè w konnen se pa fòt mwen paske se mwen menm sèl k ap fè tout bagay pou kò m. Mwen panse w ap konprann mwen. Mwen menm pèsonèlman, sa m swete se reponn tout moun rapidman. Sa se sa m swete. Men se pa yon bagay ki fasil paske jan m di nou an, gen anpil lòt moun ki ekri m e gen anpil lòt moun k ap kite kòmantè pou mwen, se mwen menm sèl k ap fè tout bagay pou kò m. Mwen toujou fè anpil efò pou m reponn mesaj yo, mwen toujou fè anpil efò pou m reponn kòmantè yo. Men jan m di nou an, si ou menm ou ekri m, sa ka pran ti tan avan menm mwen rive sou mesaj pa w la, paske gen anpil lòt moun ki te gentan ekri m avan. Mwen eseye reponn mesaj yo pa òd. Ankò yon fwa, si ou se yon moun ki te ekri m prive e ke m poko reponn ou, mwen mande w eskiz. M ap fè w konnen se pa fòt mwen, se pa espre m fè, se paske gen anpil lòt moun ki ekri m, sa fè li difisil pou m reponn ou rapid. Annatandan, sa m ka di w, si w gen yon kesyon, ou ka kite yon kòmantè, lè konsa, lè m reponn ou kesyon an, anpil lòt moun ap benefisye de repons lan. Pa egzanp, si w gen yon kesyon ou ekri m prive epi m reponn ou prive, sa vle di repons kesyon sa a li rete pou ou sèlman. Men si w gen yon kesyon, ou kite yon kòmantè, lè m reponn ou, anpil lòt moun ap gen chans benefisye de menm repons sa a ke m ba ou a. Lè konsa, 10 moun p ap bezwen ekri m pou menm kesyon an. Lè konsa, 15 moun p ap bezwen ekri m pou menm kesyon an, paske y ap gentan wè repons lan nan kòmantè a. Mwen panse l pi fasil si w kite yon kòmantè. Si w gen yon kesyon, ou kite yon kòmantè, mwen panse l pi fasil. Jan m di nou an, repons ke m bay yon moun ap benefisye anpil lòt moun, paske kòmantè yo ap piblik, gen anpil lòt moun k ap tou gentan wè repons lan. Lè konsa, yo p ap bezwen poze m menm kesyon an ankò. Men ou menm, si w vle ekri m prive, ou ka toujou fè sa, jan m di nou an, men l ap pran m ti tan avan menm mwen rive sou mesaj ou a. Objektif videyo jodi a, se pou m te di nou, si w ekri m prive e ke m poko reponn ou, se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen paske gen anpil lòt moun ki ekri m tou. Mwen oblije se youn pa youn m ap reponn mesaj yo. E jan m di nou an, se mwen menm sèl k ap fè tout bagay pou kont mwen. Avan m ale, m ap repete sa ankò, si ou menm ou gen yon kesyon pou mwen e ke w pa gen pwoblèm si lòt moun wè kesyon sa a, m ap mande w pou kite yon kòmantè. Konsa, m ap reponn kòmantè a epi anpil lòt moun ap benefisye de repons ke m ba ou a. Lè konsa, moun sa yo p ap bezwen ekri m prive pou menm kesyon sa a ke w te poze a. Y ap tou wè repons ke m ba ou a, y ap tou jwenn repons lan. Avan m ale, m ap raple nou ke m toujou pote anpil videyo sou anpil sijè an jeneral. Si w vle gen anpil enfòmasyon k ap ouvè zye w, m ap envite w abòne si w poko fè sa. Epitou, pa bliye ede m pataje ti videyo a paske gen anpil moun ki ta renmen jwenn enfòmasyon. Non pa m se Alexandre Diné, mwen renmen nou anpil.